Men ban nou pran kolonèl la, piske l di l p ap rete anpil tan. Kolonèl André Louis, ou te vle pase yon mo? Wi, n ap salye tout moun. E lè m te tande entèvansyon Eric Jean Baptiste yè maten an, sa te kite m avèk yon gwo tristès pa rapò a valè ke mwen menm mwen te akòde a sitwayen an li menm. Men lè m tande Doktè Beaubrun maten an, mwen vin chagren. Paske genlè se RDNP ki anndan yon toubiyon, m pa konprann kisa k ap pase. Paske bagay n ap pale a, se yon bagay ki gen yon dokiman, yon dokiman ekri de 8 paj. Mwen gen dokiman an lakay mwen ke m resevwa depi jedi. Natirèlman, m pa gen dwa pou m rann li piblik paske se pa yon dokiman pèsonèl li ye. Ke mwen gen anotasyon ke m fè ladan l, ke m voye bay ekip la ke m te rankontre jedi a. Pa gen mo amnisti okenn kote nan dokiman an. Mentnan, nou pa kab fè politik la konsa, n pa kab. Nan ki dokiman? Nan ki dokiman, Kolonèl Rébu? Emosyon nou. Kolonèl Rébu, nan ki dokiman w ap pale? Bagay n ap pale la, li gon dokiman ekri, wi. Wi, non, men kounye a, èske se dokiman an senatè Nenel Cassy t ap li, li menm, tout sa k ladan l? Non, ban m esplike w yon bagay. Ou se yon pati politik. Ou pral nan yon diskisyon otou de yon negosyasyon paske gon twoub, gon pwoblèm politik. Mentnan, fò w gon dokiman dapwi. Le document existe. E poukisa fè m te gen santiman ke Eric Jean Baptiste, m pa konn si se emosyon l li te melanje a sa l ap di a, men maten an m vin tris paske m wè se genlè se yon pozisyon RDNP. Gen yon dokiman ekri e moun ki anndan bagay sa yo, k ap fè konsiltasyon sa yo, se yo sanse ap chèche adezyon yon pil gwoup. Mwen di w si mo sa ta manke egziste sèlman, pa gen youn nan gwoup yo konsilte ki t ap siyen dokiman avèk yo. Non men la nou poko nan faz siyati dokiman, se Kolonèl Rébu. Mwen menm, Doktè Beaubrun li di ke mo a te site, se senatè Nenel Cassy ki te di l. Mwen menm, jan w pale a, se kankou se yon dokiman ke senatè Nenel Cassy t ap li. Men se pa sa l te ye. Se enposib. Se enposib. Le mot amnistie dans le cadre de ce document aurait été tellement grave ke mesye yo t ap rate objektif yo a, jwenn moun siyen l avèk yo. Non men, kounye an, se sèl senatè Nenel Cassy ki li menm ta gen pou di nan ki kontèks e ki bò l te jwenn ak pwopozisyon sa a, paske Doktè Beaubrun di, li di se plizyè sektè, plizyè gwoup ki yo menm pale de amnisti jeneral. Monchè, mwen menm m ap di w yon bagay. M ap di tout moun k ap koute m, mwen rankontre avèk mesye yo jedi dènye. Nou diskite pandan plis d'une heure de temps. Yo remèt yon dokiman. W ap pale de ki mesye? Nou travay sou dokiman an nan sal la. W ap pale de ki mesye? Pardon? W ap pale de ki mesye? Ou di w rankontre avèk mesye yo. Tout gwoup senatè yo, kote konsiltasyon sa t ap fèt nan Oasis. Ok. Mwen rantre lakay mwen avèk dokiman, mwen travay sou dokiman e m voye opinyon ekri m avèk dè anotasyon fèt sou dokiman li menm. Dokiman an lakay mwen, l nan men m, li la jiskaprezan nan sekretarya GRI. Pa gen pawòl amnisti ladan l. E mwen di w, mwen ekri yon lèt ouvèt a prezidan maten an sou sijè sa a. Mwen di w si mesye yo sa yo ta manke mete mo amnisti nan bagay sa a, objektif, paske ki objektif yo genyen, se jwenn plizyè gwoup, plizyè pati politik, plizyè estrikti siyen dokiman ansanm avèk yo. Il est évident dès ke yo ta mete mo sa ladan, yo t ap rate. Wi, men jiskaprezan, Kolonèl Rébu, ou menm ou pa konnen. Lè m di w pa konnen an, èske mo a te pwononse ou pa, piske w pa t prezan nan rankont lan? Li enposib, mwen di w. Li enposib. Piske se yon politik k ap fèt. Gen yon dokiman ekri. M pa ka pran yon pawòl ki ta di epi m al rantre l anndan yon dokiman, piske se dokiman pou siyen. E se pa yon dokiman ke yo enpoze w. Se yon dokiman yo ba ou, yo di w ou gen dwa bay opinyon w sou li. E GRE voye opinyon ekri l avèk dè anotasyon. Pa gen mo amnisti a ladan l. Dakò. Mentnan, ke Eric Jean Baptiste ta sou emosyon l kòm li te ye yè, li ta di nenpòt ki pawòl, li ta konprann. Mentnan, ke doktè Beaubrun vin kore yon bagay ki yon mansonj, mentnan yo vin mete RDNP anndan yon sitiyasyon delika. Kolonèl Rébu, poukisa selon ou l se yon mansonj pandan ke w te absan nan rankont lan? Non, men écoute, il y a une logique simple. Kisa moun yo ap fè? Y ap chèche adezyon yon pil moun. Mentnan, jodi a, ki moun ann Ayiti ki ta kab oze di, nan kesyon Petro Caribe, y ap bay moun amnisti? Si yo ta ekri yon bagay konsa, si yo ta di yon bagay konsa, yo tou konnen pa gen okenn moun ki t ap bay adezyon yo a yon bagay konsa. Donk, se yon lojik senp li ye, yo pa kab ap pousuiv yon objektif pou yo gen anpil moun siyen avèk yo, epi an menm tan pou yo ta al di yon bagay ki kontrè avèk adezyon sa ke y ap chache a, l pa lojik. Dakò. Ebyen, mèsi anpil, kolonèl. Ban n fè yon ti pale avèk senatè Cheramy. Dakò, mèsi anpil. Senatè Cheramy, bonjou. Bonjou, Guerrier, e bonjou tout oditè Karayib, bonjou tout staff Karayib lan. E mwen felisite kolonèl Rébu, e se yon moun m te toujou kwè nan franchiz li. E maten an, avan menm ke m fè entèvansyon an, m tyen a remèsye l pou limyè l pote. Mwen menm, mwen rele pou m pale avèk pèp ayisyen an. M ap di pèp ayisyen an, depi 26 an nan Bòdèspasi, m pa t konn patisipe nan anyen kont yo. Jodi an, mwen pran responsablite depi m on kote, ke l te nan Sena, ke l te nenpòt ki kote, si te gon pwoblèm, se pa Eric ki pa abitye pran kenn pozisyon piblik nan difikilte yo ki t ap denonse l, se mwen ki t ap denonse l. E pou m kraze imaj sal ki kache dèyè rido a, se mwen ki konn fè l. Jodi an, Kolonèl Rébu di dènye pawòl ke mwen menm mwen te vle di nou an. Se pa yon pawòl, se pa nan bouch n ap diskite, se yon dokiman ki sou tab la. M pral di yon bagay pou pèp la konnen la maten an. Lè Eric vini, wè l, ou ka wè l pale, men l pa site non m. Se yon chwa m te fè pou m pa nan rankont sa. M di rankont sa, depi jan m wè Eric vini an, m pa santi se yon moun ki vin dèyè yon antant, m wè se yon moun ki vini pou l kraze yon demach. M di mesye pèmèt mwen pa patisipe nan rankont nan. Nenel Cassy di, Kato, m konprann ou wi, men kite m resevwa l mwen menm paske si m nou pa resevwa l, l ap pran radyo kanmenm pou l di se yon bagay zanmi n ap fè, men men l vini nou pa resevwa l. M kite rankont nan fèt, m di mesye pèmèt mwen pa patisipe ladan paske m pa fil sitwayen an, paske se yon moun ke m te konn ki te konn sipòte Bòdèspasi, men depi lè m ap pran pozisyon, m ap pran pozisyon, li koupe fache avè m, bon m rete nan mwen menm. M konnen l nan demach, mesye yo ap pase l nan betiz pou yo fè l konnen ke l ka premye minis. M ap di Eric, ou pa ka premye minis nan sitiyasyon konsa. Ou p ap jwenn akò nou menm o nivo opozisyon an. Lè w wè senatè Youri di w, efektivman, misye ap pale l de fòk li rete, fòk Jovenel rete. E se nan yon demach konsa l ye. Mwen vle pèp la konprann. Jodi an, ou gen 2 demach. Ou gen Eric k ap fè demach pou Jovenel rete. Ou gen nou menm k ap prepare aprè Jovenel paske de tout fason, fòk l ale. Si nou swiv, n ap wè menm manm RDNP ki sot ap pale la, l ap atake ekstrèm goch, l ap pale de ekstrèm dwat epi l di yo menm RDNP ki gen solisyon an. Se yon batay yo lanse. Mwen m vle pèp la konnen, zye m la, zye Kato la. Depi gon bagay kwochi se mwen k ap vin di l, se pa Eric. Epi Eric ap di ke li se moun ki pi pwòp nan sosyete a. M ap di Eric, ou ka pwòp, men mwen menm o nivo komisyon afè sosyal, si yo pa t si yo pa t mete m deyò ladan, m t ap gentan rive sou ou. M t ap gentan rive sou ou. Si yo pa t mete m deyò nan komisyon afè sosyal, m t ap gentan rive sou ou. Ap pale de pwòp. Lè w gen de sitwayen k ap travay avè w, ou touche kòb yo, ou al peye yo fatma, epi kòb la ret nan pòch ou, ou pa peye yo fatma. Ou pa kab vin pran pòz ou pwòp. Mwen menm si yo pa t mete m deyò nan komisyon afè sosyal, m t ap gentan montre sosyete a kiyès ou ye. Paske mwen menm m konnen, m te pran w trè o serye lè m te konn ap gade w a distans. Men lè m vin kòmanse wè demach politik ou yo, bon èske pèp la konnen se Jovenel dòmi lakay ou, dòmi leve lakay ou? Èske pèp la konnen Jovenel ap fè rankont lakay ou? Fò w ka di si w se yon moun ki serye fò w ka kanpe pou w di pèp la sa tou wi. Fò w di Jovenel lakay mwen se la l ap fè rankont, li dòmi leve lakay mwen. Lè sa a pèp la ap di monchè Eric se yon moun ki gen kouraj. Mwen m panse pèp ayisyen m ap pale avè nou maten an. Si ta gen yon bagay pou denonse, wè jou wè sa k ap fèt la. Lè l fin siyen, mwen menm kòm senatè si pèp la pliye bagaj m al lakay mwen. Pa gen okenn enterè ladan ke wè tout moun ini yo. Paske blan an pa vle inite sa. Kominote entènasyonal la pa vle inite sa. Moun ki jodi an kenbe sistèm nan pa vle inite sa. Nou menm, nou di menm si kote nou ye a, ki se palman an, pèdi, men inite sa, fòk nou bay peyi a chans sa, paske tranzisyon sa, se dènye tranzisyon ke n ap konnen. E si nou echwe ladan, se tout pèp ayisyen an k ap echwe. Se jèn k ap pran bal nan lari an k ap echwe. Pa ka oze, pa bay, pa pwopoze yon altènativ. Yo pral di, yo te kòmanse di, n ap di Jovenel ale, nou pa gen anyen nan men nou. Ebyen yo fofile Eric pou vin kraze demach la. M di Himmler Rébu, anpil respè pou ou. M di lòt moun ki patisipe nan rankont yo, se pou nou pran lapawòl pou nou fè konnen ke se pa sa Eric ap di a ki te ki nan papye a, nou gen dokiman an nan men nou. Se pa deba k ap fèt aloral, deba k ap fèt sou yon dokiman. Se pou Eric pran dokiman an. Bon, m ap di Eric li mèt rann dokiman an piblik. Rann dokiman an piblik, pèp ayisyen ap wè. Dokiman finalize deja, senatè? Padon? Dokiman finalize deja? Dokiman k ap finalize a, se dokiman k ap gen pwendvi tout moun. Men pwopozisyon ke sektè Eric ap atake a fè a, li nan men yo. Sa vle di menm jan m ka vini m bay pwopozisyon pa m, pwopozisyon pa m nan ka al nan men w tou. Eric gen yon bagay senp li ka fè. Pran pwopozisyon an rann li piblik. Jodi a, ti jwèt koken e tradisyonèl la, gen yon vwa ki rele Kato ki rantre ladan, ki di si gen blòf yon kote n ap eklate l sur place. E se fòmil sa ke jenès la ap aplike nan lari an la jodi a. Depi bagay la pa klè, nou eklate l sur place. Nou menm nou vle ke Eric resezi l. Sosyete a te ba w minimòm kredi, ou fenk pèdi l. Lè w pèdi kredibilite w, ou ap fonse pou wè si w a defann tèt ou, ou pral pèdi l plis toujou paske nan lè k ap vini, tout moun nou te rankontre yo, yo pral gen pou yo sòti nan silans yo pou yo di ekip yo, pou yo di gwoup yo, nan rankont nou te gen avèk senatè a, nan rankont nou te gen ak senatè ki te mete yo sèvis peyi an, yo pa t pale de pawòl sa yo. Mwen menm, m di Bondye mèsi, li ban m sans, li ban m kapasite pou m santi lè yon moun sou blòf. Lè Eric vini, m rele Nenel, m di Nenel, m pa santi misye p ap patisipe nan rankont lan. Li sanble yon moun ki vin kraze. Nenel di menm si l vin kraze, fò m tande l paske si m pa tande l, li pral di ke nou pa t resevwa l. E sa Nenel di w sou kesyon mo amnisti a, Senatè Kato? E kisa Nenel di w sou kesyon mo amnisti ke Eric ap pale an? M pa gen pou m poze Nenel kesyon paske se sou yon dokiman n ap fè deba. Sa vle di si n ap fè deba sou yon dokiman, m pa gen pou m rale yon pawòl Eric lage e li gen yon rezo ki gentan, li gen yon rezo ki kanpe dèyè l. Rezo PHTK a kanpe dèyè l pou y ap alimante deba a, pou retire pèp la nan vrè konba l. Men m ap di Eric, li byen kote l mal kalkile, se pa vwa l ki abitye denonse. Si vwa l te konn denonse, jodi a l pa t ap kanpe bò kot Jovenel. Li t ap gentan denonse Jovenel ki lakay li chak jou ap dòmi leve lakay li. Li t ap denonse rankont Jovenel ap fè lakay li yo. Se sa l t ap denonse. Kòman w konprann yon moun se lakay ou Jovenel ap rankontre moun, epi kounye a jodi a w konprann ou ka vin. Depi lè l parèt nan reyinyon an m di w sa. M di w mwen menm mwen deplase, m al fè yon lòt bagay paske m pa santi. Ok, ou te nan reyinyon an tou? Padon? Ou te nan reyinyon an tou, ou deplase? Mwen kite reyinyon an paske m di m mesye sa se yon bagay li vin kraze, m di Nenel sa. Nenel di menm si l vin kraze, m ap tande l pou l pa di nou pa t resevwa l. Efektivman, m te santi vrè reyalite a. Men chans pou nou, tout moun ki patisipe ansanm avèk nou pou nou jwenn yon bagay ayisyen. Paske nou konnen plan blan fò, yo gen kòb, yo gen mwayen e yo gen sòlda. E jodi a, se sa pou tout ayisyen tann sou li a, se dèyè l pou se dèyè l mwen kanpe. Dakò. Senatè Cheramy, Senatè Cheramy, m pa konnen èske nou ap tann nou deja. M ap pale de gwoup 4 lan e alye sou delegasyon OEA sa a ki gen pou rive jodi a nan Pòtoprens. Èske nou jwenn yon envitasyon pou rankontre l deja? Si wi, èske n pare pou chita pale ak li? Kòm senatè, nou te konnen Jovenel Moïse te ekri OEA, l te mande l nan faz li rive la li menm pou kò l, li pa ka jere tèt li sou pouvwa, li mande yo antre vin ede l. E nou menm, se pa san rezon nou di tèt nou, nou pa nou p ap aktè anndan tranzisyon an. Men etandone ke nou wè tout moun ap fè pwopozisyon, nou ofri tèt nou, n ap konekte tout moun sa yo, e se nan sa nou rive la jodi a, yo te panse l pa t ap mache. Yo te panse l pa t ap mache. Jodi a, OEA gen vin gade si se zanmi nou, si yo konnen nou fè pati de yo vrèman, yo gen pou yo vin gade dokiman ke nou menm Ayisyen nou deside siyen ansanm. Paske plizyè fwa nou fè tranzisyon, se yo k pote moun ba nou. E lè yo pote moun yo, yo pote l avèk yon misyon. Pèp la toujou nan menm lòbèy li ye chak jou a. E mwen menm, m pa yon moun ki twò alèz nan pran pawòl nan bouch kominote entènasyonal la paske m konnen twa ka nan yo se blofè yo ye. Jodi an pèp la kwè pral nan lari an. Jodi an nou gen moun chak jou n ap mennen lopital. Nou pa janm tande Eric on jou ki di nou kòman moun sa yo ye, kòman kadav sa yo ye, ki pa janm denonse masak Lasalin, ki pa janm denonse masak Kafou Fèy. Li pa janm di yon mo. Premye jou l pale, aprè yo fin mete l deyò nan mach petwo a, premye jou l pale, se pou l vin atake demach n ap fè pou nou ini nou. Enben, m ap di, demach sa a, si l te gon move bagay, se mwen ki t ap denonse l paske m bay tèt mwen responsablite pou m kanpe la. M pa patisipe nan rankont Erik lan, se paske Bondye ban m posiblite pou m santi lè yon moun sou blòf, m di Nènèl, eskize m, m p ap patisipe nan sa paske m pa santi mesye sa. Senatè Cheramy, donk la nou nan yon sitiyasyon difisil la e se sa k fè n ap eseye rejwenn senatè Nenel Cassy paske ni ou ni senatè Latortue, senatè Latortue rekonèt ke l te deplase pandan rankont lan, ou menm ou pa t rete. Donk piske se dyalòg ki t ap fèt, paske senatè Nenel Cassy pa t ap, m pa konnen, men li pa t ap li dokiman. Nou pa ka redwi batay mas la sou on deba, on moun prezidan ap dòmi leve lakay li vin fè on deklarasyon. Nou pa ka redwi l, se enfiltrasyon sa rele, pèp la konprann. Atravè rezo sosyo pèp la gentan reponn. Se enfiltrasyon sa rele pou yo di wi l te chita vre, men deklarasyon l fè a se pou l destabilize nou. Kòman doki, rann, n ap di Eric rann dokiman an piblik pito. Dokiman ki nan men l lan ke nou menm nou pataje avèk tout moun ki vini yo, se pou l rann li piblik. E m ap di l, pou m konkli, se pa vwa l ki konn denonse. Si vwa l t ap denonse, vwa l t ap gentan denonse prezidan k ap dòmi leve lakay li an. Vwa l t ap gentan denonse prezidan k ap rankontre moun lakay li an. Foli premye minis nan konjonkti sa ka fè w fou, Eric. Resezi w. Dakò. Pèp ayisyen an kwè ke ou se yon bagay serye. Senatè Cheramy, e sou kesyon OEA, m pa fin sezi repons ou an, èske sa ta vle di ke nou pare pou ke nou, atravè dokiman ke nou ap elabore la, rankontre OEA epi di l men sa ki pozisyon gwoup òganize yo? Èske se sa? M pa nan yon demach kote ki gen yon pakèt gwoup k ap reyini. Mwen menm pèsonèlman m pa ka deside sou radyo men sa gwoup sa a pral deside fè. Mwen mwen panse jodi a yo ta sipoze, jodi a ou demen yo ta sipoze gen yon gwo rankont antre yo, ya deside. Men mwen menm mwen la kòm fasilitatè. Lè dokiman sa fin siyen, mwen menm se retounen m ap retounen al chita lakay mwen, m al jwe mizik mwen. Men omwen m a konnen m te patisipe nan yon demach ki pèmèt ke anpil Ayisyen ki òganize mete tèt yo ansanm. E m panse Eric si l leve vin prezidan peyi an vre nan konjonkti sa a, e alò premye minis nan konjonkti sa a, sa l t ap fè, l ta ankouraje inisyativ ki mete moun chita ansanm, men l pa t ap vin jwe jwèt prezidan. M ap di jwèt prezidan te mèt fè nenpòt ki wout li p ap pase. Epi pou m konkli, pou m konkli, m ap di w sa k pase manifestasyon prezidan t ap fèk pa pran. Manifestasyon sa, prezidan an fin planifye l, tout moun pran kòb yo, epi y ap chèche de pon yo pa ka jwenn. Kounye a gon moun ki di prezidan, yon moun ke m pa bezwen site non l, ki di prezidan, prezidan, si w pa ka mete 1 milyon moun deyò, si se sa m te wè devan akademi an ki pral pran lari, kominote entènasyonal la deja nan wout l ap vini, yo pral ri w, sosyete a pral ri w, vo mye ke w cancel li. Tout manchèt yo t achte mete nan kay Vivi Mitchell, mwen menm m ap chèche enfòmasyon pou m konn adrès la egzak pou m ka mennen. M ta mennen yon jij depè. Wi, m ta mennen yon jij depè al fè konsta. Yo gon kay anndan Vivi Mitchell, y achte yon pakèt manchèt mete pou yo te fè masak, pou yo di se pèp k ap mande jistis la ki fè l. E se sa k fè w wè maten an yo gentan anonse l. Yo gentan anonse l paske yo te gen plan pou yo fè l. M ap di pèp ayisyen an pou m konkli, zye m la, yo konnen le jou on bagay mal di, le jou on bagay mal ekri, se mwen k ap chire l. Epi m ap di Eric, Fè Jovenel al dòmi yon lòt kote, fè Jovenel al fè reyinyon lòt kote, lè sa pèp la ap pran o serye lè w di yon pawòl. Mèsi bokou. Mèsi anpil, senatè Antonio Cheramy. Wi, senatè Antonio Cheramy, youn nan senatè opozisyon yo. N ap kontinye Guerrier chèche verite sou dènye revelasyon sa ki pa manke pa pwovoke nan jounal la maten anpil reyaksyon avèk nou kwè li la mèt Jonas Revanche nimewo 2 RDNP ki se tou sekretè jeneral an aprè ozafè entèn pati an li menm li vle pote yon presizyon sou dokiman sa Himler Rebu pale la ladanl dosye amisti chèf pati a Eric Jean Baptiste te soulve nan revelasyon li ayè sou radyo Vision 2000 Chè mèt bonjour. Bonjour Guerrier, bonjour auditeur, auditrice Radio Caraïbes. E m kontan pou nou kapab pote yon ti mo deklèsisman nan sa nou te tande nan kòm nou menm nou te patisipe nan reyinyon an. Donk ou ensiste efektivman pou te rantre nan deba a, ki eleman an plis ou kapab pote chè mèt? Toudabò, gen yon bagay ki etone mwen, mwen gen 2 moun ki pa t la, e m panse ke sa fè sa fè mwen anpil lapenn pou m tande ke yo entèveni, don Kolonèl Himmler Rébu t ap di pawòl sa pa t di ditou. E m panse ke lè nou pa la nan yon bagay, pito nou kite moun ki te la entèvni sou li, men w pa genyen pou entèvni pou di se manti, alò ke w pa t la. Ou pa ka konn si se manti. E se la menm choz pou senatè Cheramy osi, li pa t la. E li nan yon lòt sal, kote ke dabò lè nou te fin salye l, nou t al nan yon lòt sal. Fòk nou ede popilasyon wè klè nan sa k ap di a, e sa k fè nou pran lapawòl pou nou di l. Sekretè jeneral la di laverite. Kòman w konprann Guerrier, se ou k envite m, m pa t ap ka pran lapawòl anvan w. E se poutèt sa m ap di senatè Cheramy ki di l pa t ap resevwa nou, se ou k te envite m, se yon lèt. Se yon lèt ke w te voye pou n te vin chita, se de tout fason fò w ta resevwa m. Donk, an nou pa kite popilasyon an konprann se yon bagay w ap òganize e ke Eric Jean Baptiste debake avèk delegasyon li, li gen dezyèm pèsonaj pati a k ansanm avè li, li genyen doktè Beaubrun, konseye politik li ki la avè li, e li gen yon sekretè k pou pran nòt pou li. Donk, se te yon bagay ki te planifye. E lè nou vin antre, n al nan yon lòt sal, n al fè rankont lan, pou senatè Youri Latortue, pou ki j'ai beaucoup de respect, li pa t la tou lè entwodiksyon an t ap fèt. E nan entwodiksyon an, te gen de pwen Nenel t ap eliside pou nou menm ki kapab yon pwen de, ki ta kapab fè deba. Se an dènye, lè l pral fini e ke l pale de konsèp, ebyen, amnisti. Mwen m tande senatè Youri di ke poukisa nou pa t reponn li. Donk, fò w byen konprann ke lè genyen, antouka, doktè Beaubrun te reponn li, e se sa k fè l te di non, jan konjonkti a gen moun k ap mouri, e sekretè jeneral la te reponn tou. Li gen dwa pa t reponn li di sou amnisti a 1, men se la kon mo a soti, e ke sekretè jeneral Eric Jean Baptiste li note l, li te chita menm kote avèk li. Lè nou pale sou refòm konstitisyonèl, li note l tou. Gen lòt pwen li note l. Se pa pou nou mete, pandan nou nan yon sitiyasyon, nan yon konjonkti, n ap chache konvivyalite, nou pa kapab di de bagay ke nou menm nou pa kapab jistifye. Mentnan, pou moun ki di èske l nan dokiman an, men sa se l'instrumentum, men il y avait le verbe, paske de tout fason fòk ta gen le verbe, ou pa t ap ka ban m yon dokiman pou m tou li l epi nou fini. Se paske nou te nan yon faz nou t ap dyaloge. E l ap pi gran ke si senatè Nenel di, nan espri nou di tèl bagay, se pa nan espri sa w pran. Lè sa a, popilasyon t ap konprann. Men lè nou kite deba a la a, n ap di ke li pa t di, se manti sekretè jeneral la. Epi, enben, se li ki fè pawòl la. Mwen menm, mwen di m te tande l. Mwen menm, mwen te note l. E m pran fèy papye nan men yon lòt konfrè ke m pa bezwen site non l, ki te anfas la, ke pou m te note l tou. Bon, men l nan papye m la. Mentnan, note l ant mwen menm ki pral reyaji, ki pa t pran lapawòl, otomatikman, lè nou fin fè entwodiksyon an, se lè sa a Doktè Beaubrun ap pale e ke senatè Youri vin antre, e ke nou menm, mwen remèt, lè tou de lapawòl pa m nan vini, m sèlman di tout sa nou gen pou n di de manyè ofisyèl, men dokiman pa nou. Se te yon echanj de dokiman. Sa se afè echanj de dokiman, men avan dokiman te gen yon entwodiksyon. Donk, pou la vérité et pour l'histoire, nou di ke le secrétaire général du RDNP a dit la vérité, parmi les points ki te genyen kòm entwodiksyon, mo amnisti a te vini de la bouche du sénateur Nenel Cassy. Mentnan, ale nan yon lòt deba pou di, èske l te di l nan yon espri pou n bay tout moun, sa se yon lòt deba, si w vle fè l, w a fè l. Mais à dire que le secrétaire général a dit faux, en réalité, sincèrement, m pa konprann. Fò nou konprann, gen le verbe, wi, m ka konprann, men menm si w wè se le verbe, ou di la parole est libre en droit. Ou ka vire lapawòl, ou ka jwe avè l, ou ka jwe sou opinyon. Men gon bagay, ou wè la konsyans, ou wè lonètete. Paske lontan se pawòl. Il vaut mieux que nou entèvni pou nou eklèsi popilasyon, pou nou di l. Pawòl la te di, men nan ki espri mwen te di l. Donk se sa m te vle pote kòm klarifikasyon. Dakò. Éric Jean Baptiste a dit la vérité. Sepandan, ou ka gen pwoblèm avèk paske l te twò kri. Sa a m pa gen pwoblèm avè l. M pa rantre nan lòt deba. Ou menm tou, konn lòt moun ki gen dwa di l, pwoblèm nan gen lòt moun tou, lè y ap pale, tankou senatè Youri Latortue, se yon moun m renmen tande. Lè l ap di yon pawòl, li di sa l panse. Donk poukisa jodi a ou pa t la, senatè Youri, se yon moun ki konn swiv ou, ki renmen nan fran pale ou, jodi a ou pa ka di ou te tande sa. Ou vini, entwodiksyon te fèt dèyè do w. Mèsi bokou. E moun ki di Mèt André Michel te la, li pa t la. Li pa t la. Li t anlè a. Se pou montre w ankò, n ap di de moun ki pa t la. Toutalè. Mèt André Michel pa ka di w li te la. Donk pou laverite, pawòl la te di. Kounye a se nou menm ki gen pou nou di nan ki espri nou te di l, se sa mwen menm mwen panse ki deba. Dakò, chè mèt, mwen ban m mande w. Ou di Mèt André Michel pa t nan rankont la ditou oubyen nan moman senatè Nenel Cassy te pwononse mo a, se Mèt André Michel pa t prezan, se sa? Non, li pa t, li te, nou te salye André Michel nan, lè nou monte asansè a pou n al salye nan etaj, li te rete nan yon lòt reyinyon. Nou menm nou ale nan yon lòt chanm, kote senatè Nenel vin resevwa nou, Anthony Barbier, Mèt Arsène, Dieujuste, epi senatè Youri, nou t ansanm avèk delegasyon pa nou an. Ok, donk sa vle di mo a l pwononse an prezans kiyès vreman? Li pwononse an prezans de moun ke Jean Baptiste te di w yè kòm sekretè jeneral ki te la, don mwen menm. Non men l te pale de senatè Youri. Men senatè Youri Latortue pa t la, l te deplase. Mèt André Michel te deplase tou. E ke Nenel kòmanse pale. Mèt André Michel te deplase tou. Non, non, l pa t la ditou li menm. Ah, l pa t la ditou. Oh, oh. Ah, se sa laverite. Fò di laverite. Eben, ok. Mèt André Michel te nan yon lòt reyinyon, li te retni paske te gen plizyè reyinyon li t ap fè. Ah, ok, ok. Donk, se sa. Men li te nan espas la. Se pa yon pwoblèm. Non, te gen plizyè gwoup. Li te nan otèl la. Yo te, sal la, dayè, pou mwen, sal la te twò piti nan premye sal la. Yo, e, dayè, li pa t byen, non, di pwennvi pwotokòl. Ou pa mennen m nan yon sal, apre sa, kounye a, ou deplase m al nan yon lòt sal. Bon, nou pa t wè sa pou anyen, paske se yon bagay peyi k ap pale, kote n ap reflechi sou peyi nou pou nou met moun chita. Dakò. Pa fè pwosè dentansyon pou kòmanse pa di, Jean Baptiste bon bagay. Non, ou gon pwopozisyon, nou fè yon pwopozisyon. Kwè ke peyi a li menm, menm si w ta gon pwoblèm avèk yon moun, si w gen pwoblèm avèk li, ou ka tire l, paske si w pa ka antann nou avèk lòt pati politik ke ou te ba w enfòmasyon, kòman w pral antann nou pi devan pou jere peyi? Dakò, mèsi anpil, Charmette. Fòk nou di a plizyè repriz. Mèsi anpil, Charmette. Fòk nou di a plizyè repriz, n ap eseye rele la senatè Nenel Cassy, donk ki telefòn li sone san repons. Donk, n ap fè yon ti respire sou sijè sa ki kenbe jounal la. Pwobableman, n ap retounen toutalè, piske nou wè genyen de non la k ap afiche sou telefòn nan, de moun ki konsène, ki vle fè yon reyaksyon. Antretan, de mo sou edikasyon, fich pou kandida.